Pou m peye 50 50. Ki kote l ap 50 50 la? Di m ki kote l ap 50 50 la? Kounye a m ap peye 1500 dola. And then kounye a pou m ap ba w bon ladous. Ok? Pou m ap grate do w. Pou m ap lave rad ou. Pou m ap clean timoun yo. Pou m ap clean kay la. Pou m ap chanje kabann. Pou m ap fè tout bagay. Poutan se bil la sèlman w peye. Ou pa menm peye bil la menm. 50 50 ou peye. I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie-Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, and ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, mwen vini back avèk yon nouvo videyo pou nou. And videyo sa mwen pral di ide mwen. M pa kache di nou, m pa kache di nou topic sa, se yon topic ki te fè anpil zen, like 1 an, 2 zan sou Facebook. But lòt jou, Melita, ok, Melita fè m chonje de topic sa, paske m te ekri yon bagay de sa sou Facebook mwen, and then, ou konnen Facebook lè yon bagay gon ti tan, lè l gon 1 an, 2 zan, 3 zan, apre Facebook ap chonje ou sa w te mete. So, li chonje mwen sa mwen te mete, m di konsa, oh my goodness, fò m fè yon videyo de topic sa pou nou. And anvan nou kòmanse, si w poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Pa bliye pou abòne a chanèl la, and pa bliye pou pataje chanèl la, and pa bliye pou peze ti klòch la, bing. So, kenenpòt fwa mwen fè yon videyo pou videyo a vin nan telefòn ou, pou l di w ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade, ok guys? Mwen gentan konnen n ap renmen koulè fa ki nan bouch mwen, ok? Mwen gen 2 koulè fa nan bouch mwen ki nan koleksyon an, ki sou sit la. Koulè m gen nan bouch mwen se koulè 19 and avèk koulè 20, ok? M mete koulè 19 la anba, and then m pa konnen si nou wè byen, nou wè prèske se 2 koulè ki nan bouch mwen. Nou wè koulè 19 la anba and 20 an nan mitan. Mwen fè yon ti ombre look, menm si li pa twò parèt ombre, ok? Si nou ta bezwen achte, ale sou sit la pou nou al achte, and fa ap fè nou tout jounen, ok? Nou wè jan m fre, nou wè jan bouch la byen bèl, bèl bagay, ok? Topic sa te sou rezo sosyo. M te mete yon bagay de topic sa, m pa kache di nou, m te mete yon bagay topic sa. Topic sa te fè yon pakèt moun ap gade m anba, anba, e m pa konnen poukisa, paske pou mwen, mwen wè se pou fanm mwen yo m ap pale, e sa, mwen pral di opinyon mwen, èske fanm ki renmen ak gason dwe peye 50 50, ok? Sa se bagay granmoun ki pral pale la, ok? Bagay granmoun ki pral pale la, pa vin atake m, ok? Pa vini pou nou mete pou mwen, kite m an repo, m pral di sa m ap di a kanmenm, ok? Yes guys, ok? Videyo sa m pral di opinyon mwen, opinyon mwen sa vle di se sa mwen panse, sa pa vle di jan m panse tout moun dwe, tout moun panse de konsa, paske tout moun gen opinyon diferan, ou di an anglè, opinion is like buttholes, ok? Everybody has one. So yeah. So m pral di opinyon mwen, sa m panse, èske fanm dwe peye 50 50? Like, pou mwen, like, m pa kache di nou guys, m pa wè pou m avèk on moun, pou m ap peye 50 50 a moun nan. Like, pou mwen, mwen pa wè sa ditou. Paske pou mwen, nou konnen depi m ap pale, nou gentan konnen, m prale dwat nan Bondye, ok? Nan Bib la, li di konsa, gason dwe provide, ok? Provide, sa vle di se li menm ki pou mennen nan kay la. Se konsa, fanm nan, se fanm nan ki chèf kay la, ok? Sa vle di tout bagay nan kay la, manje, bagay sa yo nèt, ok? Nan tan lontan, fanm pa t konn travay, ok? Se gason ki te konn travay. Gason ap travay, and then fanm nan lakay la ap make sure tout bagay anndan kay la fèt, kay la clean, manje fèt, tout bagay sa yo nèt, ok? Mwen menm, jan mwen leve, m pa kache di w. Jan m leve, m p ap peye 50 50, paske depi lè m leve, depi lè m timoun, mwen wè se papa m ki t ap take care kay la, ok? Se papa m ki t ap provide. Lè bagay bezwen peye, se papa m ki pou peye li. So, pou mwen, mwen nan yon relasyon avèk yon moun, pou mwen m ap peye 50 50, like, pou mwen, m ap panse moun sa se pa nèg mwen li ye ditou. Lè w renmen avèk yon moun, fòk ou renmen moun nan, ok? Fòk ou renmen moun nan, but fòk ou renmen moun nan, but fòk ou gen sekirite. Ou konprann mwen? Ban m yon ti ji, guys, ok? Bouch mwen bagay. M pral fè yon bon ti pale avèk nou. So, ban m bwè yon ti ji, ok? M ap bwè yon ti ji grenadya, ok? Passion fruit. So, m ap bwè yon ti ji pou m kòmanse avèk nou, guys. Wagou pop. Jan m ap di a guys, lè m te Ayiti, lè m t ap leve, m pa t janm wè manman m t ap tchwe tèt li. Manman m te travay tou, but manman m te konn ap vann pèpè, tankou papa m te konn ap fè pèpè, tout bagay sa, voye rad ba li. And then li te konn ap vann pèpè pou l fè lajan. But lè kay la, tout bagay bezwen peye, se papa m ki te fè li, ok? Papa m t ap viv, se papa m ki te fè li. So, depi lè m timoun, se konsa mwen wè li, and se konsa mwen panse pou li ta ye. Mwen wè fanm nan, gason an, se li menm ki provider, ok? Provider, sa vle di li menm ki dwe provide, tankou bagay manje, tout bagay ki dwe peye, se li menm ki pou dwe fè li. But, on lòt bagay tou, li di konsa fanm nan, nan Bib la, li di konsa fanm nan se helper li ye. Li helper mari li, li helper gason an. Sa vle di ke si nou gen bagay ki pou peye, mari m nan fall short, mwen se helper li, ok? Pou m ede li pou nou peye bill yo, ok? But, bagay 50-50 la, m pa kache di w, m pa nan bagay sa avè moun ditou, ok? M pa pral renmen avè yon moun, m pa pral renmen yon moun, m pa pral marye yon moun pou yon moun ap di konsa pou m peye 50-50. Tankou si kay la, bill kay la 3000 dola, ou di m konsa fò m gen 1500 dola pou m bay, fò gen 1500 dola m ap bay. Ki kote? Ki kote? Ki kote? It's not happening, baby. It's not happening, ok? M pa kache di nou guys, gen isit, gen pe gason ki renmen avèk fanm, and then se fanm nan k ap take care yo, ok? Se fanm nan k ap fè tout bagay pou yo, peye bill, tout bagay sa yo nèt. Mwen menm, like, lè m wè yon bagay konsa, m wè yon gason konsa, bagay sa fè, li fè m santi m ta vomi, ok? Paske pou mwen, m pa wè w se yon gason, ok? Gason ou la pou travay, ok? Ou la pou travay, menm Bib la di sa, gason dwe travay, gason pa dwe lazy, ok? Pou chita la pou se yon fanm k ap peye bill pou ou, like, a kisa w sanble? A kisa w sanble? Ou sanble yon ti bebe. Like, retounen back kay manman w, ok? Paske ou poko pre, ou poko pre. Ou poko pre. So pou mwen, mwen lè fanm, pou mwen fanm pa dwe peye 50-50 a gason. Sa vle di 50-50, si kay la peye 3, si bill nou 3000 dola, ou di m konsa fò m gen 100, fò m gen 1500, ou menm fò w gen 1500. M pa kache di nou guys, mwen pa t leve konsa. Paske m pa t leve konsa, m pa pran sa nan men moun. M pa, nan mond la m viv kounye a, fanm yo prèske tankou gason, ok? Fanm yo vle fè tout bagay. M sonje lè bagay sa te sou Facebook, yon pakèt fi di konsa, oh, lè w kite se gason se bill la, l ap bat pou l kontwole w, like, sa se pa vre, ok? Paske lè w renmen yon moun, fò moun nan ka di w yon bagay, ok? Fò moun nan ka di w yon bagay, e lè w renmen yon moun nan, fò moun nan ka fè yon bagay pou ou tou, cheri, ok? Ou pa ka al renmen yon moun, menm si w ta bezwen yon ti dlo pou bwè, moun nan pa ka achte yon ti dlo ba ou pou bwè. M pa di w konsa pou renmen avè moun nan pou sa sèlman, but come on, like, se fanm ou ye. That don't make no sense to me. Like, m pa di w konsa pou w gold digger, but se fanm ou ye, ok? Fòk ou renmen yon moun pou moun nan ka fè yon bagay pou ou demen, ok? Renmen se pa lanmou sèlman, ok? Renmen, fò w wè moun nan gen yon vision, ok? Pou mwen, mwen wè sa vrèman, like, raz pou yon gason ta di m konsa pou m peye 50-50 avè li. Ki kote? M p ap fè li ditou, ok? M p ap fè li ditou. Ki kote? M p ap fè li ditou. Mwen la pou m ede mari mwen, m pa kache di nou, like, mwen menm avè mari m nou gen yon sèl kanè. Tout kòb nou ale nan yon sèl kanè. M pa peye 50-50, li pa janm ouvè bouch mwen pou di m konsa, babe, fò gen fòs kòb sa, fò m gen fòs kòb sa. Tout kòb nou ale yon sèl kote. And menm si w pa marye tou, like, ou pa ka renmen avèk yon moun pou moun ap fè w peye 50-50. Sa pa make sense. Like, li p ap janm 50-50. Ban m di w poukisa li p ap janm 50-50. Si kay la 1500 dola, si kay la 3000 dola, moun nan di w konsa pou peye 1500, l ap peye 1500. W ap fin peye 1500, l ap peye 1500, ou gen pou lave pou li, ou gen pou fè manje pou li, ou gen pou clean pou li, ou gen pou pase rad li, pase tout bagay pou li, li pa 50-50. Se prèske w ap fè 80, moun nan ap fè 50. Paske li fin fè w ap peye 50-50, 50-50 la, and then apre sa ou gen lòt bagay w ap fè pou li. Like, sa se itilize mwen wè moun nan ap itilize w pou moun nan di w konsa pou peye 50-50, sa pa make sense. M pa kache, like, m sonje lè m te ansent avèk de pitit mwen yo, m pa t ka travay. M fè menm 3 zan m pa ka travay. Mari m peye tout bill yo pou kont li, ok? Li peye tout bill yo pou kont li. E si mari m nan, m di w, mari m nan se yon nèg, li pa vle pou fi fè anyen pou li. Like, mwen fè bagay pou li, mwen ba l ti kado, mwen fè bagay sa yo nèt tout bagay. Li pa vle pou fi fè. fè bagay pou li. Paske li di konsa se li menm ki gason, se li menm ki pou take care kay la. Mari m, li gen dignite, ok? Li gen dignite, li p ap kite moun pale, p ap kite l pale mal, di se move gason, tout bagay sa yo nèt. Mari m nan li konn responsibility li and li fè responsibility li. M pa kache di w like bagay 50-50 la m p ap fè l pou moun. Si m ap, si m renmen avè w, nou ret nan apatman ansanm, nou rete yon kay ansanm, pou w di konsa, bill la 3000 dola, pou w di m konsa pou m peye 1500 pou w ap peye 1500, eben, kisa nou ye? Nou pa renmen vre? Se tankou yon roommate nou ye, se tankou se yon chanm kay mwen lwe nan men w, ou lwe yon chanm kay nan men mwen. Imajine w, nou te nan yon relasyon moun nan ap di w konsa fò w gen pati pa w la, fò w gen pati pa l la, li t ap gentan mete m deyò. Li t ap gentan kite m, li t ap gentan mete m deyò paske m te gwo vant, m pa t ap ka travay, ok. Lè m pa gen bill sa, se rele moun sa ta pral rele nan tèt mwen, fè m fou, fè m anraje, ok. So e sa k fè mwen menm m pa wè fanm dwe peye 50 avèk gason, ok. Ou pa ka renmen avèk yon moun pou w ap peye 50-50 avè li. M pa kè si w renmen, ou pa dwe peye 50-50. Gason an se provider li ye, fanm nan se helper li ye, ok. Al itilize bib ou. Moun k ap fè w, k ap ki fè w tchwe tèt ou, ap fè w peye 50-50 konsa, moun sa li pa yon gason vre, paske yon vrè gason ap konnen se yon provider li ye, ok. Gason fòk li travay. Tankou jan m di a, mwen menm avè mari m nou gen yon sèl account. Nou gen yon sèl account kote tout kòb nou ale. An kounye a mwen gen business account paske mwen ouvè business mwen. A tout sa mwen bay mari mwen kat business la, ok, li gen kat pa l, mwen gen kat pa m. So tout kòb nou se yon sèl kote li ale. Mari m nan pa janm di m babe, fò gen fòs kòb sa, fò m gen fòs kòb sa, ok. Nou pa fè bagay sa. M te fè 3 zan m pa travay, mari m nan peye tout bill yo pou kont li. M pa kache di w gen relasyon isit. Lè lè a vini, si fanm nan pa gen kòb sa, joure, nèg sa pran joure, prèske eklate kay la. Mwen menm m p ap nan bagay sa avè w ditou, frè m. M p ap nan bagay sa avè w ditou. M pa nan bagay sa avè w ditou. Paske se gason ou ye, ou konnen w gen responsibilite, ok? Ou konnen w gen responsibilite. And then fanm tou, a tout m konnen fanm endepandan, tankou mwen menm m se yon fanm, like, m pa ka di m endepandan paske m marye, but m se yon fanm mwen gen vision, ok? Lè m di w mwen gen vision, mwen gen vizyon, ok? Mwen wè nan 5 an konbyen tan ki kote m prale ye, ok? M gen vision nan clear nan je mwen, se travay m ap travay pou mwen rive kote Bondye gentan montre m l ap mennen m nan, ok? So m se yon fanm like je m kale. E pa je m kale tankou je m kale m vle bèl ba, tankou bagay non. M bezwen plis nan lavi mwen, ok? M bezwen plis nan lavi mwen, ok? Se konsa mwen ye, ok? Se konsa mwen ye. Pou mwen, m pa wè sa bon ditou. Li p ap janm 50-50. Menm si moun nan chita la, l ap di w 50-50, li p ap janm 50-50. Paske, jan m di a, w ap lave pou li, w ap fè manje pou li, w ap bagay, w ap clean timoun yo, w ap fè pakèt bagay. And then fò w ba l ladous, like, come on, li pa 50-50. W ap ba l 80, li menm l ap ba w 50. Se bill la sèlman l ap peye, w ap peye bill la tou, menm w ap fè tout rès bagay yo. So pou mwen, mwen wè sa vrèman raz pou yon gason chita pou l ap di w konsa fò w peye 50-50. Opinyon pa mwen, fanm pa dwe peye 50-50 avè gason. Fanm nan la pou l ede gason an, ok? Fanm nan se helper ou li ye, ok? Helper m kwè tankou ou la pou ede, ok? Si mari m nan travay, m pa di, si mari m nan travay tankou bill yo pral peye tout bagay sa yo nèt, mwen la pou m ede l, ok? Mwen la pou m ede l. Jan m di a, m marye tou, kòb mwen ale yon sèl kote. So, mari m nan pa janm ouvè bouch li pou di m konsa li pe pou m peye 50-50. And mari m nan fè plis kòb pase mwen paske jan m di nou an se 20 èdtan m travay, ok? 20 èdtan m travay, m pa fè anpil lajan konsa, ok? M pa fè anpil lajan konsa, but mwen fè lajan 3 kote, so lajan vini kanmenm, ok? So, yeah, so mari m nan travay plis kòb pase mwen, li pa janm di m konsa, babe, fò gen 50 pa w la pou m gen 50 pa m nan, da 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 da, ou pa gen, da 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 da, mete w deyò anndan kay la, m ap fout ou kèk kalòt. M ap fout ou kèk kalòt. Yeah, guys, sa se opinyon pa mwen. Mwen pa wè fanm, jan m di a, fanm pa dwe peye 50-50 a gason. On gason ki chita la, l ap di konsa pou madanm li peye 50-50 avè li, ou pa vrèman gason. Sa m ta vle di w cheri, al pran Bib la, al ouvè Bib la pou w wè, ok? Bib la di konsa, gason se provider, ok? Gason te fèt pou yo travay. Ok, gason te fèt pou yo travay. Menm lòt jou m ap tande sa nan Bib la, gason te fèt pou yo travay, ok? Fanm nan te fèt pou li la, tankou pou l ede gason an. Lè gason pa ka rive, lè gason pa kapab, se pou sa fanm la. So, fanm yo, mwen di nou pa kite pyès gason ap di nou konsa pou nou peye 50-50. Pa kite pyès gason ap di nou pou nou peye 50-50. Bagay yo pa fèt konsa, ok? On gason k ap di w pou peye 50-50, gason sa pa vrèman on bon gason, ok? And Jan m di a, gen fanm ki bagay k ap pran pòz gason yo, y ap di konsa, oh, mwen endepandan, m bezwen peye 50 50 pou m ka fè sa m vle, dadadadada. A pitit, eskiz w ap bay, ok? Paske w gentan konnen moun ou ye a, se 50 50 li ye avè w, ok? Pa vin bay bagay sa yo. Ki moun ki ta vle peye 50 50 avèk yon gason? Wouch! Fè m konnen. Ki moun ki ta peye 50 50 avèk yon gason? Like, m pa konnen ki moun, but I know it's not me. I know it's not me. But yeah guys, se sa mwen panse de sa. Gason k ap fè fanm peye 50 50. Ah, retounen bak kay manman w, ok? Ou poko pre, ou pa gason, ou still ti bebe, ok? Sa se pa yon relasyon, sa se yon roommate, ok? Si w renmen yon moun, nou rete ansanm, se 50 50. Sa se pa yon relasyon, ok? Sa se yon moun tankou ou lwe kay la nan men ni, like, tankou nou lwe yon kay ansanm. Sa, that's it, ok? Pito ou dòmi nan yon chanm, li dòmi yon chanm. Paske sa pa make sense pou mwen. Like, gason pa dwe fè fanm peye 50 50 ditou. Se sa m panse ak sa. Sa se opinyon mwen. Pa vini pou mwen, pa vini pou nou bat mwen, ok? Sa se opinyon mwen. Mwen swete nou dakò avè m, fanm yo, paske m konnen fanm ki vrèman, oh, mwen endepandan, whatever. Whatever, ok? M pa t leve konsa, jan m te leve a, jan Bib la di pou m leve a, se konsa mwen menm avè mari m ye. Mwen la pou m ede li, ok? Mwen la pou m ede li lè nou pa kapab ansanm. But li pa janm ouvè bouch li pou l di m, babe, bil nou 3000 dola, ou gen 1500 dola pou ban mwen, si w pa ban m kòb sa, Oh my goodness guys. But se sa mwen panse a sa. Di mwen ki opinyon nou guys. Gen gason ki vrèman visye tou, ok? Gen gason ki vrèman visye. Yo panse se fanm yo ye, se fanm yo vle pou take care yo. But yeah, ok? M pa kè si se renmen w renmen avè moun nan. Ou pa ka renmen avè yon moun pou moun nan pa ka fè anyen pou ou cheri, ok? M pa kè sa moun ap di mwen, ok? Ou pa ka renmen yon moun pou moun nan pa ka fè anyen pou ou demen, ok? That don't make no sense. That don't make no sense, ok? Lè m te konn ye, m te konn ap fè bagay stupid sa, but kounye a m pa fè bagay stupid sa ankò, ok? Nou pa egare. Nou pa egare. Like, I love my husband. Avè mari m nan, nou te timoun ansanm, nou granmoun ansanm, tankou kounye a la mari m nan, li gen lekòl li l ap fè online, tout bagay sa yo nèt. So nou toulede nou gen vizyon, ok? Nou gen vizyon, nou gen yon empire pou nou build together. But yeah, sa se videyo a guys. Di m kisa nou panse de videyo a. Si nou agree avè mwen, ok, paske m gentan konnen gen enpe fanm ki p ap agree avè m, paske lè bagay sa te sou Facebook, m te mete yon bagay de sa, hey! Ooh, tout moun ap gade m anba anba ap ban m kout je, ok? M ap pale pou byen yo, pou yo, yo wè se pou mal yo m ap pale, ok? But, sa se videyo a, guys. Gason pa ka di konsa, oh, pou m peye 50 50. Ki kote l ap 50 50 la? Di m ki kote l ap 50 50 la? Kounye a m ap peye, m ap peye 1500 dola. And then kounye a pou m ap ba w bon ladous, ok? Pou m ap grate do w, pou m ap lave rad ou, pou m ap clean timoun yo, pou m ap clean kay la, pou m ap chanje kabann, pou m ap fè tout bagay, poutan se bil la sèlman w peye. Ou pa menm peye bil la menm. 50 50 ou peye. Ebyen guys, sa se videyo a, ok? Videyo sa fè m ri enpe, jan m di a pa vini pou mwen, ok? Sa se videyo a, di m si nou renmen videyo a, ki lòt videyo nou ta vle mwen fè pou nou? And anvan nou ale guys, pa bliye pou nou abone a chanèl la, pa bliye pou nou pataje chanèl la, and pa bliye pou nou peze ti klòch la bing, so kenenpòt fwa mwen fè yon videyo, pou videyo a vini nan telefòn ou, pou di ou ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade, ok? Espre mwen fè, mwen di sa byen vit, paske mwen di kòkòt, ti kòkòt, w ap pale vit pou w. W ap pale vit pou w, guys. But sa se videyo a, guys. Di m si nou renmen videyo a, ki panse nou? Mwen vle wè tout panse nou nan kòmantè a, medam. Di m si se pou bon nou m ap pale, si se pou mal m ap pale. Di m si se manti m ap bay, si Bib la pa di sa vre. Ok, and gason yo, di m si nou dakò avè m, si nou pa dakò avè m, paske m konnen gen enpe gason ki vrèman lazy, ok? Ki vrèman lazy. Yo pa gen vizyon, yo pa vle travay, yo pa vle fè anyen, se fanm yo vle fè pou take care yo, ok? Ranje kò mesye, ok? Retounen bak kay manman w paske ou poko gason. Ou poko men, se little boy ou ye, ok? But sa se videyo a, guys. And pa bliye, si w renmen fa ki nan bouch mwen an, mwen gen nimewo 19 avè nimewo 20 sou sit la, so al achte li sou sit la pou ka fè ti look sa menm jan avè mwen. And si w vle cheve a tou, al pase pran cheve a tou. Si w vle plim je a, al pase pran plim je pa ou. But sa se videyo a, guys. M ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!